Oh, kijan kay la ye la? Fò ta di m wè kay la tèt anba. Sa k gen la menm? Kote Nini ye la? Se pa Nini ki atè a la a? Sa l dwe gen la? Sa k pase? Oh, sa pitit mwen an genyen? Nini, Ni, Ni, mezanmi sa pitit mwen an gen la a? Men mwen l atè a. M pa konnen kisa m pral fè, kisa m pral fè. M jwenn ni atè a, kisa l dwe gen la a? Kisa l dwe gen? Mezanmi, mezanmi, m pa ka sipòte bagay sa. M pa ka sipòte. Mezanmi, men mwen. Mezanmi, men mwen kè l pa bat non. Men mwen kè l pa bat non. Kisa m pral fè la? Kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Ban mwen yon moun pou mwen si ke ede mwen. Pase, m pa ka sipòte bagay sa. M pa ka sipòte. Wi, telefòn nan ap sone. Men telefòn nan ap sone, m pa jwenn pyès moun reponn mwen. M pa jwenn pyès moun pikòp mwen. Kisa m pral fè? Kisa m pral fè? M pa, ban m gade pou mwen yon lòt moun. Woo, m pa jwenn pyès moun. M pa jwenn pyès moun. Kisa m pral fè? Kisa m pral fè, Jezi? Kisa m pral fè? Bon, m pral rele anbilans. M pral rele anbilans. Pase, m pa konn sa k gen la. Oh, m te nan dòmi la wi, m gentan fon bon kabicha la. Ki moun k ap frape pòt la la? Oh, pitit mwen. Mezanmi, pitit mwen, m te manke w. Pa dat m ap panse avè w la, m chita la, m gon ti kabicha pran mwen. Sa w gen la? M si tèlman fatige. Granmoun sa pa janm pap kabicha mezanmi. M si tèlman gen pwoblèm pitit mwen. Sa w gen la ankò? Granmoun! Yo di w bay tèt ou pran twòp kot Nini. E pa Nini kouche la. Li kouche, m vini, m te deyò. Lè m vini m jwenn ni atè a. M pa konnen kisa l genyen. Sa w ap di konsa? Sa w tande a pitit mwen, sa w tande a. Sa li genyen? M pa konnen kisa l genyen paske l pa di m li gen anyen, m sèlman vini, m te soti deyò lè m vini m jwenn li andan kouche plat, mwen jwenn li devan. Ni, ni, ni sè m nan wi. Wi li menm wi. M kouche, m jwenn li atè a, m pa konnen si se nan banyò a l soti, m jwenn li tonbe, M rele sekou m pa jwenn pyès moun sekourem se anbilans m oblije rele m sot lopital avèl ki vin chèche. Mezanmi Bondye se pa Bondye ki te fèm pase la m pa konn bagay konsa non. Evre? M ta pral rele w pou m di w sa wi pitit mwen. Kisa w fè manmi? Sa w fè? Sa w konnen tèlman tèt la cho m pa ka chonje pou m rele w men m ta pral rele w pitit. Paske se nou 2 a sèlman m gen. Sa Talè, sa w te fè? W t al lopital avè l? Wi, m sot lopital avè l. Se kounye a m vini la, m mete l kouche pou l fè yon repoze. E tant sa a m gen yon ti kabicha k ap pran m. Epi se konsa m wè w parèt, ou frape pòt la. Se vini m vin la, m vin wè nou, m pase wè nou. Epi m rive anba, m pa wè pèsonn. M di ban m monte anlè a. Enben anlè a la nou chita, se lopital m sot Avè l, mwen vini avè l, m tou mete l kouche. M poko janm sezi konsa non manmi. Konsa jan Kounya kisa doktè a di w? Bon, ou konnen m pa tande espanyòl byen, men se kòmsi m tande yo di se ansent Nini te ansent. Ah! Nan tèt mwen manmi avè m ki bò Nini pase l te ansent la? Kòman bò tèt ou a? Pa kisa, pa le Sentespri? Se tann m ap tann li gaye a la, fòk li di m kisa l te genyen. Manmi pa met bagay sa nan tèt ou, Nini pa t ansent. Li pa t ansent epi m te vin jwenn li atè a, jan m jwenn li. Se kòmsi se yon moun ki mouri wi. Jan m jwenn li atè a. Men li gen dwa te gen yon lòt pwoblèm men ou pa bezwen met. Ki pwoblèm ou panse pou l ta genyen pou tout sa yo ta rive? Wi, toujou se konsa ou konnen w te ka fè l tou. Se konsa nou ye. Granmoun! Ou konnen w te ka fè l? Sa m te ka fè a? Doktè, ou pa Bon, an nou kite bagay sa tande, an nou kite bagay sa. Kòman travay ou ye? Ah, ou konnen. Fatig mwen. Pa ka, m prèske pa ka ankò. M tèlman fatige wi. Ou pa bezwen di pitit mwen. Bagay yo pa dous non cheri non. Bon. Konsa Nini ap dòmi? L ap dòmi, l ap fè yon ti repoze la. Bon nou pale twò fò menm pou jan l te fatige pou l pa reveye nan dòmi. Paske l pa dòmi, se kounye a l ap fè yon ti, l ap fè yon ti kabicha la. Antouka retire bagay sa nan tèt ou Nini pa t ansent. Enben, n a wè sa, paske li genyen pou l refè, fòk li di m kisa l te genyen. Epi fò w pa al agrave bagay yo, paske w konnen ni, ou pa konn kisa l te genyen, se ou k chwazi di doktè te di w l te ansent. Ou pa tande Samuel, men w pa ka ap ajoute mo. M tande w ap di m konsa, e pa t ansent li te ansent. Li bay sa tankou se bèf wi. Ah manmi, ebyen li gen dwa bay sa men ou pa oblije di se ansent li ansent pou sa manmi. Genlè li reveye wi paske m tande l ap souke kò l la. Sista. Manmi. Cheri, ou reveye? Men sè w la wi, li vin wè w. Cheri. Sa w genyen Nini? Chita, chita la. Sa w gen la sista? M pa twò byen. Bon, kounye a la mwen menm la, m pa sinifye anyen. Nou pa rele m pou nou di m anyen, manmi. E pa fòt mwen cheri, m ta pral rele w, ou konnen tèt mwen cho. Se sa k fè sa. Kounye a si se pa yon lide k di m pase la. M t ap rele w kanmenm. Bagay yo t ap pase san m pa konnen. M t ap rele w kanmenm, m t ap rele w kanmenm. Antouka, m ap vini. M kite nou la, m ap vini. M ap desann anba. M ap desann anba, m ap vini. Sa menm te mal chita. Tèlman bay san, pitit, tèlman bay san. Bondye fè mwen m pa pale espanyòl, m t ap nan zen. Sista, se je m fè chèch la wi, pou m ka wè si manmi pa ta konprann anyen. Paske si granmoun sa te pale espanyòl, nou te nan cho sista. E si m te konnen se konsa sa ta pral pase, m garanti w m pa t ap ba w konsèy al retire timoun nan. Ke vagabon an te asime responsablite l li te pran pitit li. Men, Dieu merci, anyen pa rive w. Ya, m fini tout bagay trankil. Tout bagay trankil. Non, m pa konn anyen. Pran tèt ou kounya. Gen, menm si w wè m pi piti, m ka ba w konsèy wi. Pa al foure kò w anba vagabon kounya epi pou sa w la pou al ansent epi pou yo demisyone w di yo pa t ansent. Sa ap fini mal wi, m p ap ba w manti. Antouka, m di Bondye mèsi. Tout bagay fini men tèlman bay san sèm. Nan banyo m ale, m fin bwè remèd la m al nan banyo, lè m rive nan banyo an, m pa ka kenbe kò m, manmi m pa la, m pou kont mwen. Al final se rete m rete m wè m blayi atè a, m pa konn anyen ankò non. Ou pa bay manmi okenn flash? Non. Bon, Topèl di gen pou l vin kote m la, m wè telefòn nan ap sone byen petèt se li k ap rele m. Bon, rete non sè. Kounya la, Topèl sa, kiyès Topèl sa? Medam, ni, men gen yon zanmi k vin kote w wi. Li t ap mande pou ou. Pase non. Kite nou la m ap vini. Bonswa. Bonswa. Bonswa la belle. Sa va byen? Sa va. E ki la menm? Tande w malad bagay, ou pa ka jwenn mwen, sa k pase menm? Ah, depi nan trejou m gen yon tèt fè mal. Fè mal? Oh! Tout lòt lè m t ap mache, genlè fyèv la te andedan m pa t janm konn anyen. Men sa k pase, w al lopital? Wi, m al lopital, wi. Bon, ou konnen m te toujou prè, m di w sa m disponib, nenpòt sa w genyen, m la pou ou. Se lè w sot lopital w ap fè m konnen w malad menm. Sa k pase? Prezans mwen pa t enpòtan pou ou? Non, nou pa rive jiske la. M pa t konn sa m te genyen tou. Se Men kòman doktè di w, kòman w santi w menm kounye a? M meyè. Men pa lafyèv ou genyen ni tèt fè mal, sa sèlman? Fyèv, wi, m te genyen. Ou p ap chita, chita. Pran yon chèz ou chita. Mèsi wi. Alèz mwen la wi. Genlè ta bon bagay sis. Ou pa bon menm? Ou pa bon menm? M santi m pa bon, m pa bon menm non men. Men ki vrè maladi ou genyen menm? Èske tèt fè mal sèlman ou genyen vre? Men ou genlè pa santi w byen menm non. Sa k pase? Ou pa t al lopital, ou pa t etène w menm? M te ale. Men kisa doktè a di w genyen tout bon? Men pale avè m, men m la pou ou. Men yo di w s on fyèv li te genyen. Ou pa bezwen tankou plede poze kesyon, s on fyèv. S on fyèv. Li t al lopital, doktè di s on fyèv li genyen. Tande, m vle konnen, m vle ede l, ou konprann? M pa renmen wè l ap soufri. Rezon k fè m di l sa, se paske m sansib pou li. Dja, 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 twòp pale, twòp pale. E m ap prezante w sista m. Sista m se Topendji, zanmi m. Se ti sè m. Bueno, ou nan ja tande non an se Topendji. Nice meeting you, ok? Kontan rekonèt Abigail. Kontan rekonèt ou. Mwen menm osi. E apre sa di m non. Bueno, m te pase vin wè w but kòm ou avèk sista w, m ap jis lese w pale avè l, sa ka rive nou ka gen bagay pou n pale plis. Bon, m ap retounen wè w yon dezyèm fwa ankò. E ou konnen, m sansib anpil pou ou e m ta vle w fè mye. Dakò? Ok. Ok. M pa twò rete tou non. Dakò. Paske m panse ke sè w gen pou l pale avè w plis. Dakò? Ou konnen m p ap ka al konn di w m ap fè sista m mete w deyò a. Pa gen pwoblèm chouchou. Nenpòt bagay la rele m wi. Ok. Dakò? Paske ou konnen m sansib pou ou e m vle w fè mye. Dakò? Bon kado sa wi. Mèsi. Ti zanmi. Sista. Mete l deyò pou mwen sis, silvouplè. Pa gen pwoblèm. Men. Mwen menm si w tande m pi piti, men m ka fè w yon ide, m ka ba w konsèy. Sista, pou sa, pou sa k sot pase la, pou kalite krim sa, pou kalite krim sa k sot pase la, kounye a pou yon lòt la, l poko menm gen bon konbyen jou li gentan vin la ankò l pran pòz bagay. Kisa m di w li ye pou mwen sista? Men, men ou ka di m se zanmi, ou ka poko vle alèz avè m, men men fi m ye tou. Fi m ye. M gentan santi koneksyon ki antre nou de an. Men kisa w wè sista? Li jis chita l ap pale l sa l ye, m pa nan anyen avè l. Ok, paske m la. Li jis konpòte l nan fason sa. Men m santi gon bagay antre nou. Ou gen dwa poko vle mete m alèz, men se fi m ye tou m santi l cheri. Antouka, ou wè pou, pou, M ap vole lougawou gwo jounen sou ou a m pa kache di w sa. Ou wè si yon moun konprann pou l vin fè yon betiz ankò la, l ap fatal pou mwen ansanm avè l. Je te le garantis. Antouka. Sista l ap koze. L ap koze. Antouka, m espere ke tout bagay ale mye. Dakò? M prale wi cheri yo, m te pase wè. N ap wè ankò, n ap pale. Ok, w a voye manman m pou mwen. Ok, ale pran swen. M swete w retabli w le pli vit posib. Mèsi sista. Oh, sista, se ou menm? Wi. Kòman w ye la?